Zanmi m yo, kòman nou ye? JB WhatsApp, se yon WhatsApp ki vrèman bèl e ki gen anpil bèl opsyon ladan l ke anpil moun ap itilize. Ebyen WhatsApp sa gen anpil bèl sekrè k kache ladan l ke nou pa konnen zanmi m. Ebyen jodi a nou pral dekouvri kèk sekrè k kache nan WhatsApp sa ansanm. Se pou sa m ap mande w si se pou la premye fwa w ap gade videyo nou, pa neglije abòne, peze ti klòch la, bay videyo a yon like, epi kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. N ap ale sou WhatsApp. Ok, lè ke nou rive sou WhatsApp la, n ap ale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan JB Setting. Ok, zanmi m, lè nou rive la, nou prale nan Privacy and Security. Ok, lè nou rive la, zanmi m, si nou aktive sa, n ap parèt envizib sou WhatsApp. Gen anpil moun ki t ap mande m sa, kòman w ka parèt envizib sou WhatsApp? Ebyen, WhatsApp mwen an se WhatsApp JB. Pa egzanp, si w aktive sa, w ap parèt envizib sou WhatsApp, menm si ou an liy, pèsòn moun p ap ka wè si w an liy sou WhatsApp JB w la, zanmi m. Se vrèman enteresan pou ta aktive l. Si n desann, si n ale la nan kontak, ok, lè nou rive la, nou wè Hide second tick. Dezyèm opsyon an, si nou kwoche l, epi n ap fè ok. Ok, zanmi m. La, si nou fin kwoche sa, menm si yon moun ta voye yon mesaj ba nou, l ap vin jwenn nou ansanm avèk yon sèl ti ve, l ap rete nan telefòn moun avèk yon sèl ti ve, li p ap ka wè si ke ou menm ou li mesaj la. Sa vle di se vrèman enteresan. Sa vle di menm si l ap gade mesaj la, l ap panse ou poko li mesaj la paske l ap toujou rete avèk yon sèl ti ve sou telefòn li an. Men atansyon zanmi m, depi ou fin aktive l, telefòn ou an, WhatsApp ou ap vin fè yon ti lan. Lè yon moun voye yon mesaj ba ou, l ap pran yon ti tan anvan ou resevwa l. E menm jan tou, lè ou voye yon mesaj ba yon moun, l ap pran yon ti tan anvan li resevwa mesaj la. Se vrèman enteresan zanmi m. Ok, n ap fè ok. Ok, lè nou rive la, si nou desann. Ok, lè nou rive a, nou wè anti delete mesaj. Ok zanmi m, n ap aktive sa. Kisa opsyon sa ye zanmi m? Gen pafwa yon moun ap voye yon mesaj ba ou epi li fè yon erè nan mesaj la epi li gentan siprime l. Sa vle di menm si li fè erè nan mesaj la, li gentan siprime l, ebyen depi ou aktive sa, w ap gen aksè pou ka rewè mesaj la. Sa vle di w ap tou jwenn mesaj la, li p ap konnen si w jwenn mesaj la, l ap konnen li siprime, poutan ou jwenn mesaj la pa rapò a de opsyon sa ou kwoche a. Ok, m ap kite l kwoche. Ok, si nou desann, ok, la nou wè add view status. Ok, si nou aktive sa zanmi m. Ok, si nou aktive sa, lè ke yon moun mete yon stati sou telefòn nou, menm si nou li l, moun nan p ap janm ka wè si ke nou li stati a. Se vrèman enteresan. Ok, si nou kwoche sa ki se anti delete status, ok, sa vle di gen pafwa yon moun mete yon stati epi li pa renmen l ankò, li siprime l. Sa vle di menm si moun nan ta siprime stati sa li te mete a, w ap gen aksè pou kapab rewè l ankò. Waw, m twouve opsyon sa vrèman enteresan zanmi m. Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne la, abòne, peze ti klòch la, bay videyo a yon like, epi kite yon kòmantè pou nou ki ap vrèman enteresan. M twouve opsyon sa yo vrèman bèl zanmi m. Ok zanmi m. Lòt sekrè m pral pataje ansanm avèk nou, ok. N ap prale nan 3 ti pwen sa anlè a la ankò. N ap prale nan JB Setting. Ok zanmi m. Lè nou rive la, pa egzanp, si n ale nan Home Screen. Lè nou rive la, si n ale nan Status. Epi n ap desann. Ok zanmi m. Lè nou rive la, n ap wè 5 minit status. N ap wè li dezaktive, n ap aktive l. Ebyen, pa rapò a de sa, n ap ka mete yon videyo 5 minit sou stati nou. Yo p ap mande nou pou nou mete yon videyo 30 segonn ankò, n ap kapab mete yon videyo 5 minit sou stati nou. Waw, se vrèman enteresan zanmi m. Ok, n ap tounen. Ok, la ankò, si n ale la, anlè a la nan Other. Si nou klike men nou la. Ok, lè nou rive la, n ap wè Set my name. Si n kwoche sa, w ap gade anlè, ou ka gade anlè a la, w ap wè JB WhatsApp. W ap wè kote li afiche. Epi si nou kwoche la nan Set my name, w ap wè otomatikman w ap wè non m ki parèt anlè a la. W ap wè WhatsApp la efase epi w ap wè non m parèt. M pral montre nou pi byen, n ap tounen. Ok zanmi m, lè w k ap gade anlè a la, w ap wè WhatsApp la li menm li pa afiche ankò, ou wè se non m ki parèt. Waw, se vrèman enteresan. Ebyen, si w ta vle dezaktive l, w ap tounen nan 3 ti pwen sa anlè a la ankò. W ap ale nan JB Setting. Ok, epi w prale nan Home Screen. Ou prale nan Other. Epi la w ap wè Set my name, w ap dezaktive l. Ok, la ou ka gade anlè a la, w ap gentan wè WhatsApp la li menm li gentan parèt, wè JB WhatsApp. Waw, m twouve sekrè sa yo vrèman enteresan zanmi m. Si nou tounen, ok, lè nou rive la, pa egzanp, si n ale nan chat screen, Ok, lè nou rive la zanmi m. Si n ale la anlè a la nan aksyon ba. Ok, n ap desann. Ok zanmi m, lè nou rive la nou wè opsyon sa ki se hide call button. Si n klike men nou la sou li. Ok, n ap klike men nou la sou li. Ok zanmi m. Epi n ap tounen pou m ka montre w sa n ap fè a byen. Si m tounen. Ok, si w gade, si m pa egzanp, si m klike men m sou yon kontak. Si w gade anlè a la zanmi m, w ap wè pa gen okenn kote m ka fè ni apèl, ni apèl vokal, ni apèl videyo. Sa vle di, gen pafwa yon moun ka pran telefòn ou, epi l al fè apèl sou li, l al fè apèl videyo oubyen apèl vokal, ebyen, li p ap kapab si toutfwa ou aktive opsyon sa. Ou ka gade anlè a la, w ap wè opsyon sa li menm yo pa la zanmi m. Ok, si nou ta vle aktive l, n ap tounen. N ap ale nan 3 ti pwen sa la ankò. N ap ale nan JB setting. Ok, epi la n ap ale nan chat screen ankò. Ok, epi la nou rive la n ap desann. Ok, lè nou rive la n ap ale nan aksyon ba. N ap dezaktive l. Epi n ap tounen pou n al montre nou kounya. Si n tounen klike men nou nan menm kontak la ankò. La ou ka gade zanmi m ou wè jan li gentan, yo gentan afiche. Sa vle di la m ap ka fè apèl videyo ni apèl vokal. Se vrèman enteresan paske m sot dezaktive sa ke m te aktive a. Waw, m twouve opsyon sa yo vrèman bèl zanmi m. Ebyen zanmi m abòne pou plis videyo, pataje videyo yo zanmi m. Peze ti klòch la, bay videyo a yon like, se vrèman enteresan. W ap konn plis opsyon nan WhatsApp JB la toujou. Said I'm never lacking, always special packet with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait.